La fanmi bonswa kòman nou ye? Ou konnen ou gon sèl devwa pou fè depi ou moute sou chanèl sa se abòne pataje yon fason pou yon lòt zanmi w ka dekouvri tout nouvo videyo nou gen pou n lage yo. Jodi a m vin pote yon ti videyo pou ou men se pa sa nou ta vle non men se sa k ap mennen. Djouly ki fè renk rive Ozetazini sanble kounya la li genlè jwenn yon ti flannè li genlè fon kwazman kounya la flannè a genlè mande Djouly yon ti foto sexy Djouly menm pran yon kamera li ouvè fouk li devan kamera epi li tonbe fè grimas devan kamera. Men Djouly genlè panse se lèl te sendomeng tout vakabon se vakabon men gen vakabon kap vann ou kounya Djouly fin fè grimas devan kamera a epil pran ti videyo a li voyel bay jennonm nan jennonm nan menm ki genlè santil paka kenbe ti videyo a pou kont li li genlè pataje ti videyo a avèk yon zanmil. Zanmi an menm ki pa t on brat segrè pou lòt zanmi an, li pran ti videyo a li fin bat bon jan grenn laponyèt li sou li. Lè fini, li pran videyo a, li pataje videyo a avèk nou. Keksyon w ap poze tèt ou, èske medam sa yo pa gon sèvo pou yo panse? Paske m pa konprann yon fanm ka gen bon tèt ou sou ou pou pran yon kamera pou mete devan w epi pou chita pou ouvè kokiyòl ou byen ouvè byen laj pou ap pran dwèt ou ou menm menm w ap fè tèt ou dous. Kounya la Djouly fin dous nèg la fin pran kont plezi l nan gade Djouly. Li fin byen pran plezi l, lè l fini l pataje avèk yon lòt zanmi. Kounya la si w byen gade la w ap gade tout kokiyòl andan Djouly. Kounya la se ti pay pou pran pou w ap kouvri Djouly. Antouka Djouly, m panse Bondye fè sa l te gen pou l fè pou ou a deja. Nivo sa ou ta kite yo pou lòt ti piti k ap vin dèyè yo. Men se pa ou menm ki ta pran nivo sa yo pou ou. M panse w te ka fè yon lòt bagay kounya. Paske w ap fè ti kòb pou ta viv. Se pa sa sèlman w te ka itilize pou fè. Medam, panse non. Nou bèl.